Bonjou, bonswa a ou menm k ap swiv emisyon Levanjil Lavi. Mwen salye ou nan non bon zanmi nou, nan non Sovè nou, Mèt nou, Senyè Jezi Kri. Se avèk kè kontan nou rantre nan emisyon an jodi a e nou di Bondye mèsi pou sa, mèsi pou gras li, amou li, mizèrikòd li, lanmou li anvè nou menm. Jodi a, meditasyon nou gen pou sijè notre victoire sur la tentation. Viktwa pa m, viktwa pa ou menm kretyen sou tantasyon. E anvan menm ke nou rantre nan meditasyon nou, n ap envite ou menm ki poko abone w avèk chèn YouTube Levanjil Lavi an pou ou fè li e aktive klòch notifikasyon pou kapab okouran de tout emisyon ke n ap gen pou nou pataje ansanm avèk nou. E pou meditasyon nou jodi a, n ap reponn yon kesyon pou ou menm. E gen de lòt kesyon enpòtan ke n ap gen pou nou reponn nan pwochèn emisyon an. Kesyon ke n ap reponn jodi a nan emisyon an, nan meditasyon nou, se kisa tantasyon an ye? E nan lòt emisyon yo, n ap gen pou nou reponn ki kote tantasyon soti e kòman pou nou pote viktwa nou sou tantasyon. Kisa tantasyon ye? Petèt anpil nan nou kapab di ke se yon kesyon ki banal, ke yo konn kisa tantasyon ye, yo gon ide de li. Men jodi a nou pral wè enpòtans pou nou konnen kisa tantasyon ye. E avan menm ke nou rantre, n ap ouvè Bib nou, n ap li Jak 1, vèsè 12 a 15, ki se lekti biblik nou pou meditasyon jodi a. Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise, C'est Dieu qui me tente, car Dieu ne peut être tenté par le mal et ne tente lui-même personne. Mais chacun est tenté quand il est attiré et amorcé par sa propre convoitise. Puis la convoitise, lorsqu'elle a conçu, enfante le péché, et le péché étant consommé, produit la mort. Parole du Seigneur. Amen. Jan ke nou t ap di la, sijè nou, meditasyon nou pou jodi a, se notre victoire sur la tentation. E nou t ap di ke li trè enpòtan pou nou gen yon repons klè, presiz avèk kesyon kisa tantasyon an li menm li ye. Se menm jan avèk yon gardien de but ki gen filè l ke l ap, ki gen filè li l ap pwoteje e ke advèsè a plizyè repriz ap voye de balon sou li. Donk fòk li gen yon ide klè de kisa balon an ye, fòk li konn kijan li, ki aparans yon balon, fòk li ka dekri yon balon pou lè balon an vin devan li, pou li kapab idantifye l, pou balon an pa rantre a ment repriz nan filè l, pou l pa pran plizyè gòl. Donk, premye sa li dwe konnen se kisa yon balon ye. Menm jan avèk nou menm kretyen, menm jan avèk nou menm jèn ado kretyen k ap swiv emisyon an, nou fè fas a tantasyon plizyè fwa. E chak fwa nou soumèt nou a tantasyon, nou peche. Wi, paske tantasyon an an swa pa yon peche. Men a chak fwa nou soumèt nou a tantasyon an, nou peche. Men fòk nou konnen kisa tantasyon an ye, kijan tantasyon an parèt pou nou menm, nou ka pote viktwa nou sou tantasyon. Kisa tantasyon ye? Tantasyon se yon envitasyon ke dyab la li fè nou menm antanke kretyen pou nou peche. Li fè nou yon envitasyon pou nou dezobeyi avèk pawòl Bondye, osinon pou nou pa obeyi avèk yon bagay ke Bondye di nou fè. Donk, se tou yon esè ke dyab la li menm la fè pou nou menm kretyen nou tonbe, pou nou peche. Paske Satan, youn nan pi gran objektif li, se ganye plizyè am pou l ale nan lanfè. Menm jan Bondye nou an ki gran, ki renmen nou anpil la, li menm objektif li, li menm se pou li pran nou pou nou al nan paradi, men Satan li menm ki gen yon kè ki anvayi pa le mal, ki se le mal enkarne li menm, e objektif li se pou nou menm n ale nan lanfè avèk li. Ebyen, kisa li toujou ap chache fè? E yon advèsè li ye, donk li toujou ap chache fè nou menm kretyen tonbe. Li toujou ap vini avèk de sijesyon, de. dè zide, dè pwopozisyon ki pa nan volonte Bondye pou li menm li kapab fè nou tonbe. Men youn nan erè nou menm kretyen nou toujou fè, nou toujou panse ke sijesyon sa yo, pwopozisyon sa yo, lè Satan vin avèk yo, ke lè nou wè yo avèk zye chanèl nou, n ap kouri pou yo. Men, se pa vre ditou paske dyab la, li konnen ke si l vin avèk pwopozisyon sa, l vin a envitasyon sa, l vin a sijesyon sa, si l vin avè l, avèk tout ledè sa, avèk tout peche a ki akonpanye l, ebyen ou p ap pran l. Se menm jan, m ta di w, se yon kado li vin fè w, men pou li fè w kado a, e kòmsi se yon bonm l ap ba w. Tout moun ki la nou konn kisa yon bonm ye. E, men, li pa vle ba w bonm nan dirèkteman, paske si l lonje bonm nan ba ou, w ap konnen se yon bagay ki pral esploze, k ap touye w. Ebyen, kisa li fè? Li mete l nan yon papye kado, li byen anbale li, li voye l ba ou. Donk, ou menm, ou ka, plis antanke kretyen, fò w gentan avèk je espirityèl ou di, a non, kado sa soti nan men Satan, m p ap asepte l. Donk, di moman ke w di kado sa soti nan men Satan, m p ap asepte l, donk, bonm nan p ap rantre nan lavi w. E piske li p ap rantre nan lavi w, li p ap ka fè dega nan lavi w. Men di moman ke w kite li rantre, ou di, a, se, li sanble bon, gade jan po a bèl. Wi, paske dyab la, li maske latantasyon, li fè mekòp pou li, li byen anbale li, yon jan pou ou menm, a zye chanèl ou, pou w pa wè ke li gon peche, li gen lanmò, paske si l te voye bonm nan konsa, ou t ap wè lanmò atravè li menm. Men li maske li, lè li vini, ebyen, se zye espirityèl ou. Se vizyon klè ke w dwe mande a Bondye pou li ba w disèneman, e fòk ou konn pawòl Bondye tou, pou lè yon sijesyon, lè tèl bagay parèt devan w, menm si yon moun ta di, a, w ap sèlman chanje ekriti a nan kaye a, w ap fè 20 000 dola. Men chanje ekriti a, pafwa ou ka di, a, se pa anyen, yon ekriti chanje. Men lè w ap byen gade, dyab la li fè w wè ke gon plezi di moman. Plezi di moman, se ke w ap gen 20 000 dola, w ap ka al nan lanmè, w ap ka bati, w ap ka fè sesi, w ap ka fè sela avèk li. Donk, se premye sa, li montre w gon avantaj, gon opòtinite lè li pote tantasyon pou ou. Men, lè w byen chita, ou konn pawòl Bondye, ou gen Bondye ba w vizyon klè, ou gen vizyon espirityèl sa, ebyen, ou di, a non, chanje ekriti sa revyen a vòlè, revyen a bay manti, revyen a di, ebyen, sa, se sa k te, sa, e, a renye verite a. E si m chanje ekriti la, m bay manti, m chanje tèl bagay, ou sinon m bay tèl manti, e, ebyen, m ap elwanye m de Bondye, m ap peche kont bon papa m nan, bon bèje m nan, ebyen, m ap elwanye m, e se Satan m ap fè plezi, se pa Bondye m ap fè plezi. Se youn nan bagay pou nou menm kretyen, nou mande, nou dwe mande Bondye. Priye Bondye, di Bondye, mwen konn kisa tantasyon ye. Tantasyon se pa yon bagay ki soti nan ou menm. Tantasyon li soti nan Satan. Tantasyon maske, a zye chanèl mwen m p ap ka wè tantasyon. Men ou menm, m mande w Pè Sen pou w ban m lespri de disèneman, pou ou ouvè zye espirityèl mwen, pou lè sijesyon yo, pou lè movèz pwopozisyon yo, pou lè tout move bagay sa yo parèt, lè Satan ap voye yo ban mwen, pou mwen m gentan e antanke yon bon gadyen, paske se Jezi Kris k ap antrene nou, ebyen pou m gentan di, non, sa se tantasyon, balon sa pa se yon balon ki soti nan Bondye, ebyen pou nou rejete li, pou nou pote viktwa nou sou la tantasyon. E sa se dezi kè m pou ou menm. Sa se priyè m ap adrese a Bondye pou ou menm, pou Dye, ou menm k ap tande emisyon Levanjil Lavi, pou Dye ouvè kè w, ouvè zye lespri w, pou w gen disèneman lè pwopozisyon yo, tout bèl ke yo ta parèt bèl, tout bon yo ta parèt bon, men pou w konnen tout bon pwopozisyon sa ta parèt bon. Yon ti manti, yon ti vòl. Satan fè w wè tout son ti. Men se peche yo ye. E peche se fè yon bagay ki pa fè Bondye plezi. Bondye sa ki renmen w anpil la. Bondye sa ki voye sèl pitit li mouri pou ou menm nan. Bondye sa ki di w li avèk ou jiska la fen di mond. Bondye sa ki kanpe avèk ou nan tout bagay, ki pèmèt ou dòmi, ou leve, ki pèmèt malgre ou tande tout pwoblèm, ensekirite, tout sitiyasyon, move sitiyasyon, men ou menm ou la toujou. Ebyen, Bondye sa, Satan vle ou elwanye w de li. Men, e kisa li itilize? Li itilize latantasyon anpil. Li envite ou menm vin peche, li eseye fè w peche. Men antanke kretyen, toutotan w pa soumèt ou a tantasyon, ou pote viktwa, ou konnen ke ou toujou dans le la de Dieu. Ebyen, m envite nou, kretyen, pou nou pran viktwa nou sou latantasyon e m espere ke m ap priye tou ke meditasyon jodi a, li pote dè fwi pou nou menm lè tantasyon parèt devan n pou nou konnen timoun yo, adolesan yo, jèn yo k ap koute nou, pou nou konnen e sou kèlkeswa fòm tout mekòp Satan ta fè pou tantasyon an, pou Bondye pèmèt ke nou wè, pou nou wè peche a, pou nou wè tout konsekans peche a ki ap mache avèk li. Paske Satan li te eseye, li t al eseye, li t al tante Jezi tou. Jezi Senyè nou, Sovè nou, sèl bon, e kisa Satan te fè lè Jezi fini fè 40 jou jèn, l ale dan le dezè, l al fè 40 jou jèn aprè l fin batize, Satan vin fè l dè sijesyon. Li vin, piske l konnen Jezi grangou, li envite Jezi pou li pran yon wòch pou l fè l tounen pen pou l manje. Donk, lè w gade, bon, se pa anyen. Se yon bagay ki atiran, mwen grangou, pran wòch ou fè l. Men, sijesyon sa soti nan Satan. Pa gen anyen ki soti nan Satan ki bon, mes bien-aimés, frères, sœurs, bon zanmi m. Pa gen anyen ki soti nan Satan ki bon. N ap priye pou Bondye ouvè zye w pou w konnen sous sijesyon, panse sa ki nan tèt ou a, ki di w fè sa, fè sa a. Èske se nan Bondye l soti? Èske se nan Satan? Si se nan Satan, chase li o non de Jezi. Tout sijesyon Satan ap vin fè w, chase o non de Jezi. Di non, Bondye pa ban m fè sa. Mwen se pitit Bondye, m pa pitit ou. Mwen se sèvitè Bondye, m pa sèvitè ou. Mwen se zanmi Bondye, m pa zanmi ou. Ou pa ka vin fè m pwopozisyon. Nou di Bondye mèsi. Mèsi dèske l pèmèt ke jodi a nou kapab gen repons avèk kesyon sa. Kisa tantasyon an ye? E n ap envite ou pou ou e swiv lòt emisyon ke nou pral fè kote nou pral esplike w ki kote tantasyon soti, kòman pou pote viktwa ou sou tantasyon. Mwen ap di nou Bondye beni nou e nou kase randevou nan yon pwochèn emisyon Levanjil Lavi.